La crise en Haïti continue de s'aggraver. Les gangs prennent le contrôle de nouvelles zones, rendant la vie de plus en plus difficile pour la population, malgré la présence de la force multinationale. Dans ce climat tendu, les partisans du sénateur Nenel Cassy ont organisé une manifestation à Delmas 40 le mardi 18 février 2025. Ils protestaient contre l'avis de recherche lancé contre lui par la police DCPJ. Selon eux, il s'agit d'une décision politique visant à le persécuter. En Haïti, il est courant que la justice soit perçue comme inefficace ou manipulée. Peuple haïtien, nous vous invitons à regarder notre reportage jusqu'à la fin pour plus de détails. N'oubliez pas de liker et de vous abonner pour rester informé. Nenel Cassy est soupçonné d'entretenir des liens avec des gangs criminels. Depuis hier, la police surveille de près ses résidences et ses véhicules. Le commissaire Muscadin a affirmé que l'enquête se poursuivait pour faire la lumière sur cette affaire. Par ailleurs, la situation sécuritaire dans plusieurs quartiers de la capitale est alarmante. Des maisons ont été incendiées et des affrontements entre gangs et policiers se multiplient. Hier encore, des tirs ont semé la panique à Delmas 30 et Nazon. Le commissaire Muscadin a déclaré que la police ne négocierait pas avec les criminels et qu'elle intensifierait ses interventions pour rétablir l'ordre. Il a également demandé aux citoyens de collaborer en fournissant des informations qui pourraient mener à l'arrestation des chefs de gang. Une récompense de 5000 dollars américains est offerte pour toute information utile. Cependant, la justice reste un problème en Haïti. Les avocats de Nenel Cassy affirment qu'il n'a jamais reçu de mandat officiel et dénoncent une manœuvre politique contre lui. Cette affaire met en évidence les failles du système judiciaire, souvent critiqué pour sa corruption et son manque d'impartialité. La population est de plus en plus frustrée face à l'impunité et à l'insécurité grandissante. Beaucoup se demandent qui est réellement responsable de la montée en puissance des gangs et quelles sont leurs connexions avec certains politiciens. Dans les prochains jours, les tensions risquent d'augmenter. Haïti pourra-t-elle sortir de ce cycle de violence et d'instabilité politique ? Écoutez notre reportage. Alye nou, alye pèp la. Wi, nou salye komisè Muscadin, piske la nou tande jisteman komisè Muscadin li menm ki deja ap chèche Nenel Cassy. Medam, mesye, jan nou di l, komisè Muscadin, e yon grenn bagay n ap mande w, pa arete Nenel Cassy, pa arete l, fè lòt bagay avèk li, ba l afeksyon, men li pa dwe arete. Brèf, gen anpil, anpil enfo, piske nou di w Nenel Cassy, misye nan gwo, gwo pwoblèm la. Nou pral touche sa san konte gen anpil, anpil, anpil lòt aktyalite. M ap deja salye Lionel Pistael. Mesye dam, bonjou, bonjou. E bonjou e Jimmy, bonjou a madam Saed ki ansanm avèk nou e nou salye e chak grenn oditè, oditris. Aktyalite a, jan ke nou tout te konnen l deja, sitiyasyon l domine pa ebyen manda ki desène kont chèf gang Nenel Cassy, ebyen nou wè la genyen e yon gwoup bandi ki te pran lari o nivo Dèlma 40 ki t ap manifeste. E san oubliye, nou wè la o nivo ebyen dosye ensekirite a, jan ke nou deja pale w, ebyen sitiyasyon konplike la zòn Nazon, ebyen Dèlma 30, ebyen otowout Dèlma, e m pa di Kafou Awopò, ebyen anpil dife deja mete la dan de rezidans de moun. E nou wè la nan depatman Nò peyi a, yon bandi la, yon endividi ke lapolis arete, e dam sa ki menm ki te ebyen arive touye yon mesye kote ki t al nan otèl ansanm avèk li, nou pral pale de sa. E gen plizyè lòt pwen ankò ke nou pral jisteman revize nan kad aktyalite a, ankò yon fwa madam Saël, nou salye w. Nan yon lespri fratènèl, nan yon lespri patriyotik, mwen salye chak grenn moun ki branche moun afè bon TV e moun ki pral genyen pou gade emisyon sa aprè live la. Mwen salye Jimmy, Leonel ak tout rès staff moun afè bon TV an. Mwen kontan avèk nou pou nouvèl sòti emisyon sa. Enben pou moman n ap pale an la, peyi a tèt anba kote nèg viv ansanm yo enben ap simen laterè patou nan peyi Dayiti. Nan moman an la, se enben Nazon ki anba dife kote abitan yo ap kouri kou enben chen fou, kou machin ki pèdi fren, yo pa konn ki kote yo prale. Pa pli ta ke 2 zè nan aprè midi jodi a la, nou t ap konstate machin Petyonvil ranpli avèk men anpil moun ki t ap kite zòn Nazon, Dèlma 30 elatriye. Donk nan moman la, e nou konnen dènyèman te gen Keskòf, Keskòf ki te nan kouri men se kou pa moun Nazon e ke se pa premyè fwa nou tande gwo deblozay ap pete Nazon, Dèlma 32, Dèlma 30 pou nou site zòn sa yo sèlman. Vwala, ebyen an nou antre dirèkteman guys, nou pa prete puiske la se si sèten e mouvman panik la li bèl e byen la. Donk Lionel an nou fon ti retounen nan kad komisè Muscadin epi daprè n ap retounen nan kesyon Nenel Cassy an pou pa di sa k ap pase Nazon men komisè Muscadin ki lanse yon mesaj la ki pa vin jwe avèk bandi menm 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 frè pa m. Ebyen wi Jimmy, nou prale nan depatman Nip peyi a, kote ke komisè Muscadin li menm li se sèl kòk chante e nou pa menm bezwen di sèlman nan depatman Nip, men genyen tou nan tout gran sid la. Ebyen swit avèk anons ki fè kote ke dcpj desène manda kont ansyen senatè Nenel Cassy, pou pa di chèf de gang, ebyen komisè Muscadin nan moman n ap pale la, Ebyen lap chache kou chen fou, lap chache avèk balèn. Ebyen chèf gang sa se Nenel Cassy. Komisè Muscadin li deja lanse yon mesaj bay chak grenn sitwayen nan depatman Nip peyi a, pou m pa di nan depatman Lwès egalman, ebyen kote ke l mande nenpòt moun ki ta ede l jwenn komisè Muscadin wap gen gwo rekonpans. Deja genyen menm de moun nan dyaspora ki ta deja pwomèt nenpòt moun ki ta ede yo ta al jwenn arestasyon Nenel Cassy, ebyen y ap jwenn anviwon 5000 dola ameriken. E komisè Muscadin pou mwen ap pale la a, Jimmy, nou wè ke nan yon kèk videyo kote komisè Muscadin li t ap fouye machin k ap pase sou wout nasyonal nimewo 2 a. Komisè Muscadin li menm li t ap eseye antre nan dè espas ke l te ka sispèk Nenel Cassy li menm li la. Men pou kounya, Komisè Muscadin ki lanse yon mesaj bay moun Gran Gwav, moun Peti Gwav, moun premyè, dezyèm plèn Peti Gwav, moun Aken, moun Fondèblan, Fondènèg, ede l chèche silvouplè, kèlkeswa kote komisè, kèlkeswa kote Nenel Cassy ta kache anba kabann, ebyen moun sa ki ta kache l la, l ap gen pou pran menm sanksyon avèk Nenel Cassy. Ebyen pou kounya, mesaj la lanse medam mesye, Nenel Cassy, ebyen se li menm nan moman n ap pale la, Moun nan tout gran sid peyi a ap chache, ebyen yo fè yon sèl avèk komisè Muscadin, y ap wè èske yo kapab mete lapat sou chèf gang sa ki se Nenel Cassy, esperan ke nan lè pwochèn zè Jimmy, ebyen nou kapab deja retounen avèk jisteman enfòmasyon ki ta relatif avèk arestasyon Nenel Cassy, e nan moman n ap pale la Jimmy, e n ap tann komisè Muscadin ki li menm k ap chache anpil madam Saed. Enben, yon lòt bò, te genyen avi de rechèch tou kont Alfredo Antoine. Enben, Alfredo Antoine li menm ki te pibliye ke, enben, li e yon bon sitwayen onèt, li pral rann li bay dcpj. Aprè, lè nou konstate sa pa t janm fèt, enben, li arive repibliye ankò kote li fè konprann ke, enben, se avoka l ki, enben, anpeche ke li menm li al dcpj e ke li ta fè konnen pou dcpj li menm ta respekte dwa l e pa t janm te genyen manda ki te desène kont li menm e poukisa se yon avi de rechèch yo nèk lanse kont li. Donk, sitiyasyon an li vrèman konplike nan moman an la pou Alfredo Antoine ak Nenel Cassy. E yo nan mawon, e lapolis ap chèche yo, e nou espere ke yo al rann tèt yo jan yo menm yo pwomèt lan pou yo kapab reponn kesyon lajistis. Si w pa genyen anyen pou repwoche tèt ou, m pa wè poukisa ou nan kache. Enben non sa, Nenel Cassy, se pa premyè fwa nou tande non sa ap site nan move zak koripsyon ak divès lòt move zak nan peyi Dayiti. Donk, tankou Edimy te kapab di, Letènèl frape yo, e nan moman la, fòk nou jwenn yon souf, gwo pwason yo dwe tonbe e lòt ti pwason yo menm ap swiv dèyè. Antouka, mwen menm, onètman, pou m serye avèk nou, e m konnen ke nou plizyè ki pataje menm opinyon sa, e arete Nenel Cassy, pou mwen menm, se yon defèt, se yon echèk. Nou pa nan arestasyon avèk Nenel Cassy. Endividi sa se yon teworis ki ekstrèmman danjere. Li pa janm deplase san l pa gen zam sou li, san l pa gen lòt bagay sou li. Donk, pa gen rezon. Pa gen rezon pou yon moun ou ta kòmsi rantre an kontak avèk Nenel Cassy pou l ta soti vivan. Donk, Komisè Muscadin, ou se yon pwofesyonèl, p ap janm gen moun ki di w men kòman pou fè travay ou, nou pa gen dwa fè sa, men yon fason pou nou di ke e nenpòt moun ki ta tonbe sou Nenel Cassy, e se bwa kale pou l ye. Se bwa kale paske endividi sa, tip sa ekstrèmman danjere, menm jan yo konn ap di pou lòt ti bandi yo, Nenel Cassy 50 mil fwa pli danjere ke yo, e m panse li enpòtan. Brèf, bon mwen envite nou tande ekstrè sa medam mesye, e lè nou di ke jisteman komisè Muscadin ki te voye yon mesaj, kòm nou konnen nou gen yon pèp ki sitirè, nou gen yon pèp ki renmen kache pou moun, Laprèv, mesye, dam, nou pral pale sa talè, nou wè gon gon gwoup militan, m pap di militan 1000 goud, paske si m di militan 1000 goud, se ensilte m ap ensilte militan 1000 goud yo. Sa yo se militan 500 goud ki t ap pran lari, ki t ap pale pou Nenel Cassy. Mesye, nou wont. Nou, nèg sa yo pa gen nen nan figi yo. Pou m wè yon gwoup jèn gason ke yo pa menm bay 200 goud pou dlo sikre, nèg yo pran lari ap rele viv, viv, viv Nenel Cassy. Men brèf, ann tande towo a, komisè Muscadin ki voye mesaj sa. Konte sou mwen wi. E yon moun ki oze pran misye sere l lakay ou, w ap gen menm seksyon avèk li. Ok. Ale swiv misye a nou konnen yo nan Nip. Nou konnen yo nan Miragwàn. Yon moun ki oze pran misye ou sere sitwayen sa lakay ou, lè n antre nan kay la, n ap jwenn nèg sa nan kay la, fè m konfyans. Depi se moun nou jwenn nan kay sa, Tout ap sanksyone bwosalman. Ay fòk nèg sa yo bay peyi a yon chans. Si yo vle. Si yo vle, men kanta Nip nan nou menm nou pap ba yo Nip nan, nou pap ba yo Gran Sid la. Ok? Donk malè a yon nèg ki oze pran tip sa a, ou mete l anndan lakay ou. Malè a yon nèg. M ba yon nèg defi. Ok? Si yon nèg gen kran, yon nèg gen grenn, pran misye, mete l lakay ou. M ap enfòme. M ap vin chache misye, e se si lè m vin chache l, tout moun ap sou menm sanksyon. Ok? Dayè m deja pou pale avèk lapolis nan tout Gran Sid la. Tigwav, Grangwav, Okay, Miragwàn, Ano, Ansavo, m di yo kote wè sitwayen sa a, kanpe machin misye epi rele m. Ok, donk quand il s'agit de kesyon de bandi, asasen, kriminèl, pa de kesyon de lapolis. Ok, se yon kesyon de pakè li ye. Se yon kesyon de dcpj, se yon kesyon de pakè. Donk bandi, asasen, kriminèl, polisye, lè w wè yo, retire kò, rele pakè a, rele chèf pakè Miragwàn nan ki se mwen menm, rele dcpj. Ok. Mwen fèm konfyans. Kote n kwaze misye rele m. M ap debake ok. M ap pwogrese rapid sou misye. Kote n kwaze misye nan peyi sa a. Mèsi. Woy! Nenel Cassy, medam, mesye, nou di l komisè Muscadin jwèt pou ou. E sensèman, mwen menm ki pa konn menm menm yon fistibal m pa ka tire, m santi m ta tire. Mwen menm ki pa menm ka tire yon fistibal, m santi m ta tire. Nenel Cassy sa, mesye, fò dyaspora mè debake. Ah wi non sa la nou pap nan arestasyon mesye nou paka nan arestasyon nou paka nan arestasyon kounya la m panse se moun ki pran Nenel Cassy avan si nou te kapab prann avan komisè Muscadin sa se sa misye fè twòp misye fè twòp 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 e nou tap tande mesaj lan M konnen l deja tande l mesye. E nou wè gon ti gwoup la ki pran lari ki tap rele viv Nenel Cassy. Eske moun sa yo se kleren yo bwè ou se sou yo te sou sa k pase e Lanol? E bon, Jimmy, e jan w sot di talè a, mwen m pa vle ensilte tafyatè yo, m pa vle ensilte e gwògmann yo, paske e men sa k ap fèt la, se yon gwoup de gang. E m ap mande lapolis, mwen m swete lapolis ba yo sa yo merite. Paske sa a pa menm bezwen arestasyon. Menm sa ki rezève pou Muscadin an, fòk nou fè l. Paske jodi a la, il faut qu'un exemple soit tracé. M pa konprann. Gon gwoup de moun anndan peyi a ki toujou panse yo odesi de la lwa. Yo odesi de la jistis. La jistis pa ka rive sou yo. E n konn kiyès gwoup de moun sa yo ye wi. Depi w konvoke yo devan lajistis, ou wè militan vini, ap manifeste, pa manyen entèl, si w manyen entèl, w a boule. E n konn kiyès li ye. Ebyen, etonamman Jimmy, Swit avèk lansman manda alankont de Nenel Cassy, gen yon gwoup jèn san fripouy, yon ekip jèn sangwen la, o nivo Dèlma 40, Dèlma, Dèlma, Dèlma 40 lan Jimmy, ki yo menm la t ap òganize yon mouvman de pwotestasyon. Bon, ou konnen zòn sa gen yon gwoup gang, yo fè kidnapin nòmalman, e se zòn sa Nenel Cassy ta pral touye yon òm dafè. Donk, pa etone nou, E plizyè kote Dèl Cassy gen baz gang li, lè ou pran Gresye, ou pran Maryani, ou pran Dèlma 40, e Dèlma 42. Donk, e ben nou wè la, etonamman yon gwoup jèn gason, e ben te pran lari. E m toujou di l, jodi a la, ke ou fè konparezon yon sòlda Izo, yon sòlda Ti Lapli avèk nèg ki rele tèt yo militan, kote dlo a koule pi ve se la yo ye, menm si e nèg la t ap touye moun. E m ap mande tou, moun ki nan sant e Dèlma, e Dèlma 30 lan, e pa de moun ki sou tèren Akra, Si kèlkeswa moun nou wè k ap solidarize w avèk Nenel Cassy, ba l bwa kale paske se Nenel Cassy ki mete nou kote nou ye a ki fè jodi a n ap dòmi a la bèl etwal. Ebyen nou wè la, mouvman de pwotestasyon, men Jimmy nou pap rete nan sa. Nou prale nan depatman Nip peyi a, kote ke pou kounya, y ap chache Nenel Cassy nan tout ti kwen. M sot t ap eseye pale la avèk yon moun ki o nivo depatman Nip peyi a, ebyen kote ke li fè konnen, ebyen y ap chache nan tout pò yo la, èske Nenel Cassy p ap pran, li p ap pran chaloup, si li p ap pran kannòt pou l ta sove, paske enfòmasyon te fè kwè Jimmy, misye te efektivman twouve l nan depatman Nip peyi a, ebyen kote ke li t ap fè va e vyen. Men swit avèk manda ki deja desène kontre li a, misye ta sanse la deja an kaval, men e komisè Muscadin k ap chèche l mezanmi. E Jimmy, genyen de manm nan dyaspora deja, a tèl pwen, gen yon dyaspora ki di nenpòt moun ki ta bay enfòmasyon ki ta pèmèt Nenel Cassy, ki ta pèmèt komisè Muscadin arete Nenel Cassy, li menm li gen 5000 dola us pou l voye bay moun sa. Mezanmi, m kwè ke nan Nip peyi a, kèlkeswa nan depatman e non, se pa pa videyo ke l fè l. E moun nan rele Nenel Cassy, moun nan rele komisè Muscadin, li di l sa, kèlkeswa moun e komisè Muscadin t ap pale de sa. E m panse Jimmy, kounye la, e pa gen dòmi nan Nip, pa gen dòmi nan Sid, y ap chache, ebyen, endividi sa kou chen fou, esperan ke yo va rive mete men sou li e pèp la a ba li sa l merite. Nou konnen komisè Muscadin pa renmen arete bandi, e bon, se si e sèten, paske komisè Muscadin, lè l kenbe yon bandi, se bwa kale l ba li. Byen ke l te konn fè videyo, li pa fè videyo ankò, men kounye a la, se si e sèten, si l pran Nenel Cassy, donk pa bezwen gen arestasyon fwa sa, se pou l ba l sa l merite. Ebyen n ap tann, oditè, oditris chanèl Moun Afè Bon TV, ami lèzonn, dyaspora, n ap tann, nou espere ke Nenel Cassy, dans les prochaines heures, nou swete ke li va kadik, ebyen, e popilasyon an va arete l, ba l sa l merite, e se sa n ap tann, nou swaf sa e nou anvi sa, Jimmy. Madam Sahel. An nou touche pwen e ki wè ansanm avèk moun ki leve kanpe pou kapab di, men an nou di pou yo kapab defann Nenel Cassy. An nou touche pwen sa ki vrèman enpòtan. E fòk nou alète popilasyon ayisyèn nan pou nou di ke li lè li tan pou nou kapab defann enterè, enben, enterè tèt ansanm nan. E si yon endividi ap vòlè kòb, li pran l ap ba w manje, se pa byen l ap fè pou ou. Paske w ap viv nan peyi an kote li menm l ap kraze peyi an. An nou di ke li ta di, l ap, li rele w li sot ba w lajan. Li ba w lajan pou peye lekòl, pou manje. Ou santi w byen, moun sa w ka goumen pou li, ou ka brize pou li. An nou di pandan ke ou rive pi devan, epi ou tande kleng telefòn ou sonnen, sa w tande a, ou tande bandi anvayi zòn ou, pitit ou mouri. Kounye a la, èske kounye a la ou kapab defann yon moun jis paske w ap defann enterè pèsonèl ou? Non. Li lè li tan mezanmi, menm lè yon endividi ap ba nou degouden, fòk nou konsyan ke endividi sa a se pa paske li bon moun non, men se paske l ap chache alye, l ap achte w, l ap achte konsyans ou, ou menm, lè li fè yon zak pou kapab vin, pou ka gen kowòm pou vin defann li. Sa repete plizyè fwa e sa se yon zak ki ap. Ki o detriman de peyi Dayiti. Fòk nou reveye nou sou tout pwen ki nesesè. Paske nou alyene, nou vrèman, nou kite nou achte, nou, lamizè prèske kuit sèvo nou. Mezanmi, an nou reveye nanm nou, reveye konsyans nou, paske nan moman an la genyen, enben, Renard, gen Renard nan lari an la, se pa paske moun nan ap fè byen pou ou, al gad pase l, al gad kòman l ap dirije peyi w, paske si l fè byen pou ou, ou pa defann enterè chak grenn lòt frè w avèk sè w, ou kapab wè se, enben, yon kouzen w ki viktim, pwòp pitit ou ki viktim, e poukwa pa. Paske pandan m sot di ke yo sot ba w lajan an, yo touye w lan, men kounye a la, ou menm tou, pandan w nan wout la, yo gen dwa asasinen w. Sa vle di moun k ap leve kanpe yo, èske yo gen yon vrè rezon pou yo leve kanpe? Nou pa konnen. Men nou toujou konnen ke lafimen pa leve san dife. Non sa, l ap site lontan anndan peyi an. Donk, rann tèt ou, mesye, paske fòk enben peyi a rale yon souf, nou bouke anba mafya. Èske se kesyon edikasyon an, mank dedikasyon an, ou si se, ou si senpleman e ti gwoup sa a, medam, mesye, ti gwoup sa a k ap pran lari, k ap rele viv Nenel Cassy, men menm kontan rezon, se paske yo apeprè 10, yo apeprè 10 maksimòm, m pa menm kwè yo 15 menm. Ou konprann? Sa vle di ke pèp ayisyen an jeneral bay mesye sa yo katon wouj. Se pa popilasyon ki sòti, se 10 nèg ki grangou, 10 nèg ki anvi bwè dlo sikre, 10 nèg ki anvi bwè byè, e, ou konprann, ki kanpe. Etan done sitiyasyon an konsa. Men jan nou di l, ce n'est pas le peuple. Ce n'est pas le peuple. E nan kèlke segonn, nou pral envite nou wè ekstrè sa. Nan kèlke segonn, nou pral pase l pou ou. Men, n ap raple w ke Nazon, bagay yo trè, trè ekstrèmman kritik la. E la, nou pa konn si w t ap ajoute sou Nenel Cassy. Jan nou di l, se operasyon Bwa Kale. M panse se youn nan premye fwa, youn pou pa di, se youn nan moman ke anpil moun swaf Bwa Kale a. Anpil moun swaf Bwa, m gen enpresyon menm Nenel Cassy pou pwòp tèt li, li anvi Bwa Kale a. Ay, tèlman mesye sa yo fè mal. Hein? Tout moun swete pou sa fèt, medam, mesye, paske endividi sa, li fè twòp, epi Jojo kòmanse jwenn jistis li, an kèlke sòt. Wi, e Lionel. Bon, wi, Jimmy, sou menm dosye sa, pa rapò avèk dè endividi ke m rele dè bandi, ki yo menm la, t ap manifeste pa rapò avèk, eben, kòb bòz, kòb kleren, Nenel Cassy konn ba yo, e se son dè, jan m di a, se son dè bandi ke yo ye yo menm, e ki t ap eseye leve kanpe pou solidarize yo avèk chèf gang Nenel Cassy. E nou wè la, e kèlke tan aprè, yo ta pral, eben, eseye antre nan baz yo. Men, gon pwoblèm ke m toujou, gon pwoblèm mwen menm mwen idantifye an Ayiti. Se ke m toujou di nou, le problème d'Haïti est un problème haïtien. Pwoblèm peyi Dayiti, se ayisyen ki pwoblèm peyi a. Paske, ekoute byen, gade sitiyasyon yon peyi. Moun ap mouri pasi pala. Moun ap kidnape. Yon seri de zòn boule, rakyetè. E yon gwoup jèn gason ki gen zam nan men k ap fè mal, kiyès ki ba yo zam nan? Kiyès ki te mete yo nan zafè gang? Se dè politisyen, dè zansyen senatè, dè zansyen prezidan. Epi kounye la, pou lajistis, lajistis ki deja an peny ti dan, ke nou ap kritike chak jou. Kounye a, pou lajistis anvi fè nou wont, yo resi konvoke youn nan chèf gang yo, youn nan moun ki konn mete zam nan men jèn yo. Kounye a la pou jwenn swadizan, pou jwenn de jèn gason, rele tèt yo militan politik, ebyen kote ke y ap vin solidarize mande pa manyen Nenel Cassy. Mwen sa k fè m di, jou gon prezidan, genlè sou Divalye yo pa t ap ka fè l tou. Men jou gon prezidan, jou n ap gon peyi serye, zafè militan politik la, se yon bagay pou nou, m panse ke menm. Duvalier pè, pè, pa fils non, pè. Wi, wi. Vagabondaj m te tande nan listwa avèk fils lan. Ann envite moun yo, ann envite moun yo gade ekstrè videyo a, aprè n ap kontinye. Vwala, videyo sa ke nou pral gade la, se kèk ti militan e 200 goud ki te pran lari. M konnen y ap tande nou la, bann sanwont, 'san karaktè. E pa kont, pandan yo pran nan lari an la, medam, mesye, yo t ap manifeste, gen anpil kòmantè ki di, se pou n al fè sa nan Nip. Si nou kapab, vin nan Nip, vin manifeste konsa, bann sanwont. Ann pran ti ekstrè a pou ou. Oksidan te gen yon pwojè avèk mesye PHTK yo, pou yo te fè 25 an. Aprè 25 an, pou yo te fè kontinite ankò. Jodi a yo wè Nenel Cassy fè SDP, li konbat PHTK. Jodi a la, e loksidan ap oryante e Normil Rameau. Nenel Cassy tout moun konnen, se yon nèg ki renmen jèn, ki renmen jèn yo avanse, ki oryante jèn yo al lekòl, oryante jèn yo al aprann, epi li entegre jèn yo anndan bwat leta yo. Jodi a la se ti granmoun, yon seri de nèg ap met nan bwat leta yo. Jodi a e jenès la Nenel Cassy entegre. E sa Nenel Cassy fè? Nou di Rameau, retounen sou desizyon an rapid, si pa sa, n ap bloke peyi a nan men nou. Vwala, m panse nou rès bagay sa, oh Nenel Cassy ap batay pou jèn yo. Nou tande koze. Men jan nou di l, yo pa anpil, se de twa grenn. M gen enpresyon, mesye, bagay sa ap fè m ta anvi bay nèg sa yo, kòm Nenel Cassy ba yo 1000 goud, m ta mete 2000 goud m fè yo rele aba Nenel Cassy. Ok guys, an nou avanse, nou p ap pèdi tan avèk sa. E piske la se pozitif nou vin pale kanmenm, fò nou pran lòt dosye. E ann retounen Nazon paske bagay la trè kritik la jan nou di l la paske nou gen imaj ki vin jwenn nou la. Nou di w ke gen plizyè kay ki k ap boule la. Gen anpil anpil tire nan Nazon. E pran enfo sa pou nou, Lionel Staël, e lè nou di Nazon, ki kote egzakteman dife, dife, anpil dife nan zòn nan la pou kounya la? Ebyen, Jimmy, mwen t ap avanse. Jis avan ke nou rantre nan Nazon, gen kesyon tou nou ta sipoze poze wi sou avi de rechèch yo e kont Nenel Cassy avèk lòt sitwayen an. Poukisa lè Magalie Habitant ansanm avèk Prophane pa t gen avi de rechèch, yo te anèk pote boure? Pou mwen menm avi de rechèch sa a, li pa nan avantaj e an nou di Polis Nasyonal Dayiti non. Si yo te bezwen moun nan, m panse ke yo te kapab jwenn li paske li t ap santi li lib, li t ap santi ke li. swadizan Didier Fils-Aimé, paske nou p ap di premye minis, misye se youn nan moun k ap pwoteje Nenel Cassy. E gwoup sa ki la, se yo ki kache Nenel Cassy. Donk, DG lapolis la te oblije mete, bon, avi de rechèch lan, yon fason. Avi de rechèch kont li. Vwala, egzakteman, egzakteman. Paske te deja t ap chèche. Men pwen sa madam Saël avanse a li trè bon, Jimmy, e paske koute byen, an Ayiti gon reyalite, depi w bezwen di moun nan monchè abrite w yon kote, wè souvan se e manda yo met dèyè l. Depi w bezwen fè moun nan mawon, paske m kapab di, pou m pa di 100 pou 100, 99 pou 100 manda ki desène kont yon seri de moun an Ayiti, yo pa janm arete moun nan vre. Men, l'exemple est clair. Te deja gen manda ki te desène kont Nenel Cassy, men sa k pase. Alò nou p ap dekouraje moun yo, nou espere ke l ap pozitif. Men pa bliye, mwen menm sa sèlman, pi gwo espwa ke m genyen, wi madam Rasaël, pi gwo espwa ke m genyen, m pa gen espwa sou lapolis nasyonal la, men m gen espwa sou komisè Muscadin. Sou komisè Muscadin. Bon, pèp la menm menm, m p ap ba w manti madam Saël, se yon pèp. Se yon pèp kote mwen, se yon pèp m pa jwe sou li non, paske se yon pèp sa, ti bebe 2 mwa mouri, e tout kote kraze, pèp la rete, paske pèp sa, se yon pèp ki zonbifye, se yon pèp, mwen m pa wè ki kalifikatif ke m te ka mete devan pèp sa, se yon pèp franchman, m ap mande èske vrèman vre, nou se desandan e Desalin, èske anpil nan yo èske se desandan Desalin? Èske se pèp sa Desalin te libere a? Egzakteman, egzakteman. Paske jodi a la, yon peyi pa ta ka fin kraze konsa, yon pakèt moun chita lakay yo, y ap rete gade. Men m konprann, kote m konprann yo, pa bliye. Non, pa bliye Nenel Cassy nan leta, li nan pouvwa. Donk, san manda, komisè Muscadin pa t ka fè anyen. Ou konprann? Se youn nan rezon. Paske aktyèlman se Didier Fils-Aimé k ap pwoteje Nenel Cassy. Misye ap pwoteje Nenel Cassy. Donk akoz ke l gen moun ki avèk li, li gen gwo bwa ki avèk li, e keseswa komisè Muscadin, lòt pa ka vin moute sou li konsa. Men apati de manda kounya, nenpòt kote nou jwenn li, rache yon dan l. Ou konprann? E pa bliye tou Jimmy, pa bliye lè w di Nenel Cassy, se pa nenpòt ki moun. Pi gwo, pi gwo bra Nenel Cassy gen dèyè l, jan w di Alix Didier Fils-Aimé a, se Aristide. Pa bliye, se yon ansyen senatè ki te soti, ki te eli anba banyè Fanmi Lavalas. Donk, depi w di, e sa k fè m t ap di nou talè a, Lavalas, depi moun nan se Lavalas li an Ayiti, ou pa ka, lajistis li entouchab. Lapolis pa ka arete l, li entouchab. E depi w konvoke l, ou wè militan debake, vin boule, vin kraze, vin voye wòch sou pakè. Se konsa l konn toujou ye. Paske je me souviens en 2014, yo te konvoke Aristide nan pakè, ebyen se anba kout wòch e militan te debake yo t al ebyen lapide pakè anba kout wòch. E Nenel Cassy, w ap wè se menm moun sa yo ki toujou vyolan, se yo ki gen dwa pou yo touye, rache anndan peyi a, e lajistis pa ka rive sou yo. E efektivman, yo konn touye jij. Yo pap kapab, misye pap kapab di se pèsekisyon politik la piske li sou pouvwa l. Sa, sa son bagay ki enpòtan wi, mesye dam. Nenel Cassy sou pouvwa l la, li pa ka di se, se kòmsi se tèl lòt gwoup k ap pèsekite l, piske se li k sou pouvwa, se menm vòlè yo k sou pouvwa. Sa, m panse ti pati sa enpòtan. Pèsekisyon politik se e sa yo toujou kalifye e manda yo ba yo dèyè. Men, fòk nou mete aksan sou yon pwen tou. Fòk nou di majorite moun yo, bon ou sot di l la deja wi, e Leonel, majorite moun yo desène manda kont yo, yo pa prezante yo non. Yo pa prezante yo sou kouvèti ke se pèsekisyon politik. Sa se yon bagay ke m poko janm kapab konprann nan peyi sa. Kòman fè yo envite w pou yo tande w olye ke w ale devan jij lan, e lè yon jij envite w pou l tande w, ou pa ale, se ou fè yon enfraksyon wi otomatikman. Ou pa sipoze pa ale non, ou sipoze ale devan jij lan pou jij lan tande w. Sa se yon lòt enfraksyon mete sou sa ke yo repwoche w la ke w fè ankò wi. Men, kòm si ryen netè, moun yo depi yo mande yo y al nan yon radyo. Yo monte sou yon radyo, yo tonbe plenyen epi yo kase fèy kouvri sa. E pwochèn epi nan lòt epizòd ki pral gen an, ou pa konn kisa k pral gen. Ebyen se nan sa wi nou wè jounen jodi an la, peyi an vin kote l ye jounen jodi an la. Y ap kraze, y ap brize, y ap vyole, y ap ame jèn, y ap fè tout kalite briganday, yo konnen menm lè enben moun e lajistis ta di Bon, yo ta nan kont a lajistis, y ap kase fèy kouvri sa. Enben, jounen jodi an la, men eta peyi nou nan, enben, inyorans pèp ayisyen. M ap oblije di nou sa, m oblije joure nou pou n ka konnen, pou n leve kanpe. Nan sitirans pèp ayisyen, men kote nou ye jounen jodi an la, Sinon, majorite moun, non moun sa yo site nou ta sipoze tande non sa yo, al mennen ankèt e wè kisa yo fè peyi a epi nou menm, si lajistis pa vle fè travay, men byen nou konnen se menm kò gang yo, menm pou nou konn kòman pou nou bay tèt nou viv. Ok, voilà guys, an nou kite sa kèlke segond, puiske jan nou di l, nou gen plizyè ekstrè ki vin la, ki vin jwenn nou la, nou gen odyo, nou gen imaj yo, e pa rapò katouch k ap tire la nan zòn, e bon, Nazon. Wi, Nazon, e ki kote l ye pou moun yo k ap tande nou la, ki nan dyaspora, ki petèt pa konnen? E bon, e nou konnen, e bon, kounye a se prèske e pa yon nouvèl, se yon enfòmasyon, men se pa yon nouvèl paske e se sa ki fè laktyalite an Ayiti. Chak jou, se toujou konsa. Eben, nou kapab di nan kad dosye ensekirite a, sitiyasyon konplike nan moman n ap pale la, nou kapab di nan lannwit madi pou louvri jodi mèkredi a la, e kote ke nan zòn Nazon, pati Dèlma 30, eben gen anpil e dife ke nèg ak zam ta rive mete. Gen moun ki nan sant debèjeman tèren Akra ki yo menm la panike pa rapò avèk eben anpil panik ki gen otou de yo. Zòn Dèlma 30 Dimi, zòn moun ki konn zòn sa kote santral e Sogebank la li menm li ye a, yon ti kras pi ho e kafou awopò a, zòn sa anpil tire kote ke Dimi atravè imaj ki rive jwenn nou genyen anpil anpil dife ke mesye yo mete yo tap tire men nou aprann tou lapolis tap eseye repouse mesye yo alò nou di repouse alò se langaj kouran nou se repouse ou pa janm tande lapolis di w yap. Ban mwen pran ekstrè sa, ban mwen pran ekstrè sa e pou medam mesye jan nou di l pa rapò dife e nou gen kèk moun ki nan zòn nan ki gentan fè videyo epi souvan lè w wè jan de videyo sa yo jan nou di l se pa jounalis e ki fè videyo yo se moun ki nan zòn nan ki panike ki pè e ki fè l ok brèf an nou tande ti ekstrè sa. Nou wè? Nou wè mezanmi? Nèg yo met dèyè a la tou wouj la, tande. E sa k fè m di nou, pa tèlman dòmi di. Èske n tande? Èske n tande? Pa tèlman dòmi di. Sa e 30 nèg yo ap met dife ladan l la konsa. Tande, m lwen la ye, nan 32 m ye la ye. M rale l ba nou pou n ka wè. A vrè di, pa tèlman dòmi di, m di nou sa. M pale avè nou, m klè avè nou. Nou pa gen lòt kote pou n ale ankò, e sèl la nou genyen. M ap voye l ba nou, tout nèg ki Dèlma yo, Dèlma 30, 32, Lamatin, Kriswa. Èske n tande m? Enben oke. Vwala, nou tande, medam, mesye, nou tande. E vwala, se trè grav, une fois de plus. Donk, an nou eseye fè, an eseye fè moun yo konprann, Staël e Lionel, sa k ap pase la, jodi a la, bon, la nou tande se Dèlma, e nan semèn nan se te Kenskòf. Men kisa k ta rive, eseye esplike moun yo anje ki gen la, sitou nan zòn Kenskòf lan, e kisa k ap pase si bandi sa yo ta pran Kenskòf, tèlman bagay la ap grav e vrèman grav. Bon, e avan ke mwen kòmanse pou m ta touche pwen sa, kite m kòmanse pou m di ke e sa n ap viv jounen jodi an la, se rezilta e movèz gouvènans, enben, moun ki pran tèt pouvwa a depi plis pase 30 lane. Se movèz gouvènans. Bon, m kapab di, m ka oze di depi olandemen e de lendepandans, m kapab di apre asasina tou anperè lan, enben, jounen jodi an la, Ayiti ap konnen dè kriz depi lè sa jiska jounen jodi an la. Enben, ansanm de gang sa yo ki enben, ap anvayi teritwa peyi Dayiti, nou wè se teritwa pa teritwa, teritwa pa teritwa. Enben, nou pa janm poze tèt nou kesyon pou nou ta di, ki objektif nèg sa yo? Ki misyon yo? Nou toujou wè yo toujou ap di ke, enben, se mete yo mete zam nan nan men yo, etsetera, yo pral vire bouch zam nan. Men nou tout t ap atann avèk yon aksyon konsa, byen ke nou konnen trè byen tou, trè byen, e efektivman ke se, enben, ansanm de moun k ap fè movèz gouvènans yo, pou yo te kapab, enben, dirije katèl yo, pou yo gen moun, sòlda ki pou pwoteje yo, te kòmanse ansanm avèk zak brigandaj sa, ame jèn yo, pa ba yo lekòl, anpeche yo jwenn moso manje, enben, jèn yo te, enben, vin oblije e rantre nan zak brigandaj ke yo menm yo mete a, e menm vin pi fò paske, enben, nan moman an la, genyen plizyè zak k ap fèt, trafik dògàn avèk divès lòt move aksyon. Men kounye a, an nou rantre nan pran teritwa pa teritwa la. M ta renmen popilasyon ayisyèn nan kòmanse poze tèt yo kesyon, ki objektif e ki misyon Viv Ansanm? Pou ki rezon yo tyen a tou pri, menm o pri de lè vi, pou yo kapab enben e pran teritwa pa teritwa? Enben, nou poko poze, si nou poze tèt nou kesyon sa, kite m fè nou wè yon bagay. E resamman la, genyen Viv Ansanm ki, enben, konsidere tèt yo kòm yon pati politik. Sa a gentan di sa l vle di an deja. Nou kapab konprann ke Viv Ansanm bezwen pran tèt peyi a pou l dirije l. Sa, nou pa ka gen deba sou sa. E si, toutfwa ke nou kite, enben, yon teritwa pa teritwa vrèman, jan Viv Ansanm bezwen fè l lan, franchman m panse ke nou nan mera. Jounen jodi an la, m panse ke fòk gen yon halte la ki fèt. Mwen menm, m toujou di l, halte la ki pou fèt lan, fòk li fèt nan pi gwo dimansyon l ta sipoze fèt lan, paske, sètènman, nou pa kapab mete halte la nan afwontman tout jounen. Fòk gen yon meyè fòmil, m pa gen pwoblèm si yon moun li pou enmen gè etsetera, men mwen menm m panse ke kapab gen yon lòt fòmil ke nou kapab aplike, e byen ke tout moun ka dwe pini, wi, tout moun dwe merite pinisyon, paske depi w fè enfraksyon ou dwe pini daprè lalwa oubyen yon lòt fason. Men m panse ke nan dimansyon bagay la vin ye la, dimansyon politik li vin pran la, m panse ke nou dwe manyen pwen ki pi fò la nan pi wo dimansyon ki kapab egziste an, Léonel. Bon, jan ke ou di la, jan ke ou di la, Madam Sayel, e pwoblèm nan li konplike, li konplèks, li mande anpil, anpil, anpil e pwofesyonalis. Wi, nou prale la egzakteman nan kesyon sa ki poze a. Ebyen, e ki anje k kapab genyen lòske mesye yo menm yo vin pran Kenskòf? Pa bliye, lè w di Kenskòf, Kenskòf gen yon pozisyon jewografik pa rapò avèk tout lòt komin ki nan èr metwopolitèn nan. Kenskòf, moun ki konn Pòtoprens byen, lè w voye je w anlè, tèt mòn ki pli kilminan, ki pi wo a, ki pi anlè a, se menm se la Kenskòf, komin Kenskòf li menm li twouve l. Komin Kenskòf, lè w Kenskòf, ou kapab domine prèske, ou kapab domine prèske Gran Sid, ou domine, ou domine yon pati nan Gran Nò la, ou domine yon pati nan pati Ès la, ou domine yon pati, ou domine lanmè a byen. E sa k rele bè de Pòtoprens lan menm, ou gade l nan pla men w. Sa vle di kisa? Pandan mesye yo ta fin arive, eben pran posesyon komin Kenskòf, yo prèske, nou kapab di a 100 pou 100, yo gen, yo pral kapab tabli jemoni yo sou tout peyi a, e lè sa se yo k ap dirije. N ap gade kote Vila Dakèy ye a, pa anlè, men lè w gade Kenskòf, kote Kenskòf ye a menm li pa anlè nèt. Sa vle di lè sa, nenpòt zam manch long ki tire pa anlè a, li kapab jis vin tonbe Petyonvil, vin tonbe zòn kote CPT a ye a, vin tonbe nan Vila Dakèy. Men kounye la, enkyetid ki genyen lè mesye yo rive Kenskòf, li pa sèlman osen de la popilasyon sivil, li egalman osen de moun ki yo menm nan Leta. Paske majorite moun ki nan Leta, swa moun ki nan klas dèzafè la, yo rete nan 2 komin. Se komin Kenskòf, se komin Kenskòf, komin Petyonvil, epi gon ti pousyè k ladan yo ki rete nan komin Dèlma. Ebyen, komin Kenskòf ke mesye yo deja pran la, ebyen l mete anpil enkyetid prèske sou tout moun dan lè pwochen jou, si pa gen anyen ki fèt, bagay la kapab konplike. Men pou mwen menm, Jimmy, posesyon mesye yo deja pran de Kenskòf la, sa pa etone m, paske, ekoute byen, lè w ap jwe a bandi, dans un premier temps, nèg yo te pran, nèg yo te okipe wout Matisan, kisa n fè? Nou kontounen pwoblèm nan, n al pase pa Tayal, n al pase pa anlè Fontamara, pou n tonbe Fò Mèkredi, e pou n kapab vini, e vin tonbe e zòn bò stad. Nou pa rezoud pwoblèm nan. Yon dezyèm tan, yo vin pran zòn sa, kisa nou fè? N ap jwe kwen, pase pa Degan, oubyen pase sou lanmè. Sa vle di n ap kamoufle pwoblèm nan. Nou pa rezoud pwoblèm nan. Lapolis menm ki sou foul la k ap bay manti, kisa yo fè? Yo tabli, eseye kanpe dèfwa zòn bò Pòtay Leyogàn, zòn bò stad, detwa fè kèk kout bal, di y ap mennen operasyon. Men jodi a la, menm lapolis lan ankò ap viktim de pwoblèm nan. Men jodi a la, sa k pou fèt la? Pa bliye, bandi yo pa gen cha de gè nan men yo. N ap mande fòk lapolis la, fòk lapolis la gen elikoptè, fòk yo gen, fòk yo gen bon cha blende, cha daso. Men koute, bandi yo se yon zèl sapat, zèl sandal ki nan pye yo. Petèt yo gen, dèfwa yo gen menm zam ak lapolis, men ke nou vè ou non, lapolis la gen pi gwo zam. Men, yn fwa lapolis pa vrèman gen yon volonte politik, pa bliye polis la se yon kò yerachize ke l ye, li la pou l pran lòd, li pa ka aji an deyò de kòmandman. Donk kounye la, e pwoblèm politik la se ke moun ki nan leta, swa k nan laprezidans, jodi a, lè w pale de laprezidans, se 9 manm CPT yo. Lè w pale de laprimati, se Alix Didier Fils-Aimé. Ebyen, lèske moun sa yo, yo menm, se nan gang nan yo te soti. W ap gade mesye yo vin avèk yon modòd la, mete lwil sou, mete lwil nan tèt moun yo. Men, nou sonje afè lwil sa, nou sonje kiyès ki te ba yo l, kiyès ki te ba yo fòmasyon sa? Se Evalière Beauplan. Sa vle di, bandi a pa gen twò gen twòp sèvo pou l ta konn sa. Men sa, se fòmasyon sa yo te ba yo lè yo t ap batay kont prezidan Jovenel Moïse. Lè nou wè mesye ap mete dife yon seri de kote yo pase. Men se sa André Michel te konn di yo fè. Se sa Schiller Louidor te konn di yo fè. Donk lè w pran yon moutre makak voye wòch l ap kase tèt ou. Bon, se si e sèten jodi a la nou wè gen anpil nan moun sa yo ki alepòk te konn ap kraze peyi a sou prezidan Jovenel Moïse pou te mete, pou te rele mesye sa yo militan politik. Jodi a la, non, malerezman mesye yo vin tounen kont pèp la, se kay pèp la ap boule. Mesye yo pa atake lakay André Michel dirèkteman, yo pa atake lakay Schiller Louidor, yo pa atake lakay Nenel Cassy. Men nou wè, se pèp la ap trakte. E se pi gwo pwoblèm sa m gen avèk yo. Men jodi a la, mesye bandi sa yo, yo menasan, yo prèske menase tout moun, e pa gen pèsonn la ki kapab di w ap veritab ganyan. Tout moun kapab pèdi, si toutfwa pa gen anyen ki fèt pou kapab frennen sitiyasyon o nivo komin Kenskòf, jan ke nou deja wè bagay la ap dewoule la, Jimmy. E zòn sa a, m ap di, m pral bay madam Sayèl, n ap gade Dèlma 30, m di Nazon. Men gon ti kote la, kote yo rele Kafou Awopò la. Nèg opozisyon, se zòn sa, se te basyon manifestasyon l te ye wi. Men kounye a, m sonje te genyen yavè.